Aujourd'hui, c'est avec un grand plaisir, Pastè Bay Pwa, de enterrer la petite sœur de Zazou et Samantha. Mon cœur est rempli de joie. Amen. À cause de la mort de Dieu. Alléluia, alléluia. Alléluia. Elle était capricieuse. Mais malheureusement, sa sœur était très vicieuse. Mais en ce moment, nous avons parlé de quelques réalisations ou quelques de bonnes choses de Julie. Applaudissez, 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 applaudissez. Le frère. Pour faciliter la tâche avec quelques informations que j'ai, on va parler un petit créole. Un petit créole, un petit créole. Yeah. Avec le frère de Julie. Il va faire la cérémonie en termes de biographie pour enterrer. Le nom c'est Zazou. Kaka Kleren. Alias Kaka Kleren. En passant, li mouri men li pa resisite. Pa kriye, pa kriye. Eh bien, je laisse la place avec Monsieur Zazou. Aplodi, aplodi. Passe-moi devant. Aplodi. Donc, permettez-moi de vous le dire, pour mon respect de mon pays, je parle créole. Ou tiye, ou fin tiye, ou pa kriye. Julie gen 19 ans. Se yon ti sè m kapab di m apresye anpil e m renmen l anpil. Donk li gen anpil kalite. Sa tris, sa tris, sa tris, sa tris. M kapab di e souf mwen k koupe. Bon, cheri pa kriye. Ey, tiye li ak poudou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Paske e pa li k tiye l. M pa kwè li ap tiye pwòp sè l. Dakò, dakò. Donk li fèt Pòtoprens le 29 me 2005. Donk li gen 19 an. Egzak. M pa konn bon laj li non mwen, m konnen. M dakò, m dakò, m dakò. Bon, m kapab di ti sè m nan, li mouri, m pa konn kiyès ki tiye l, donk li nèk rete, li just mouri. M pa konn, m bezwen konnen. M pa konnen. Men sèl sa m ka di w, sa tris anpil. Sa touche m anpil, anpil, anpil. Ok. Donk, m pa gen ase kouraj pou m pale la, men sèl sa m ka di nou, m ap pase plas la ansanm avè nou, paske m pa. Talè, talè. On va vous poser un petit question. Non, e pa beni, beni, beni. Un petit question. Ah, ok. Kòm ou pa konprann langaj la, ban m pale avè w pi klè. Èske w pa t konn antre lòt bò a tou sou? Yo di w se youn nan moun ki tiye Jules. Non, sa poko janm. Ou pa bwè kleren? M konn bwè kleren, men m pa konn antre tou sou. M pa tiye pwòp sè m. Men, èske w pa gen yon ti dout ke se Samantha, zenyèz, visyez, ki tiye Julie? Poukisa w ap pale konsa? M pa kwè, li p ap fè yon bagay konsa. Samantha lakay la l konn ale, l ale nan bagay, nan ti diri m yo lakay la. Li p ap fè yon bagay konsa. Ah, enben ok. Men, e ase de kòb ou pa genyen pou rele yon pastè pou vin fè antèman? Se mwen m ap, kòman mwen ap bay pou aki? Mete l la, mete l la non. Mete l la non. Donk, rezon ki fè m rele nou mesye, se paske yo pale m de nou. Men kwa? Bon, m pale avè w, ti gason. Alelouya. Mwen menm, akoz de lanmò Julie, akoz de lanmò Julie, wè, kè m ranpli de jwa. Men, sa k fè m pi mal la, sè m nan pa ka dòmi. Kouzen m yo pa ka manje akoz de lanmò sa de Julie. Epi m wè Isabelle vin fè manje mwens nan kay la, m tande gen lanmò. Ok, bon. Bon, bon m fè yon plas, bon m fè yon ti pale. O non de tout moun ki la yo, m pral fè yon ti pale de reyalizasyon ou kèk ti bagay Julie te konn fè ki bon, menm si l pa fè anpil. Nou konnen, Julie se yon timoun ki fini lekòl. Ou tande? E daprè sa ke m konnen, li te konn al nan ti kou, bagay sa yo, men li te vin jwenn yon zanmi l ki t ap oryante l legliz. Vwala ma glwa! Tayou! Tayou! Je me rappelle de ça! Men, li pa t janm tande. Men akoz ke l pa t pran legliz li oserye, li vin arive mouri akoz de yon trajedi. Nan minit ke m ap pale avè nou yo la, se yon lanmò ki pote m tris tou. Men, avèk lanmò sa, li fè m jwi yon pakèt bagay ke pastè pa lanmò jwi tou. M dakò, m dakò, m dakò.